Men tout rezon k fè Kesnel Dorlean kite Brezil. Jodi a, mwen deside fè videyo sa apre anpil pale anpil. Mwen reflechi anpil avan m bay verite a. Non pa m se Guy Entrepreneur, mwen gen paj YouTube sa ki se Guy Entrepreneur. M ap mande w tanpri abòne avan tou. Abòne, like epi pataje. Rezon k fè Kesnel Dorlean kite Brezil. Nou pral konn verite a la. M dezole men m dwe bay li. Men avan tou, nou konnen Kesnel Dorlean te antre Brezil. Li te gen biznis li, l ap byen pase. Jiska prezan, li gen biznis li k ap fonksyone Brezil. M t ap viv Brezil. Mwen menm tou, m kite l. Nou pa kite l nèt non, Kes. N ap tounen. Ok. E Kesnel Dorlean chwazi kite Brezil. Men pou ki rezon? M pa pral bay lòt detay, m ap jis vini ladan l dwat. 2023, Kesnel Dorlean deside antre Meksik. Pa bliye, menm dat avè m. E gade m gade m wè Kesnel Dorlean Meksik, l ap fè videyo, l ap manje krab, l ap manje ravèt, l ap manje krikèt, l ap manje foumi, l ap manje tout bèt. Nan ti kasav yo. Mwen Meksik, m pa ka goute bagay sa yo. Se m pa renmen yo. Men se yon nèg ki gen anpil kouraj. Pandan Kesnel Dorlean Meksik, Kesnel Dorlean pral resevwa yon apèl. Alò, Kesnel Dorlean, gon apèl ki pral fèt. E se la Kesnel Dorlean pral tou deside pa retounen Brezil, li pral antre Etazini. Men kisa k pral pase? Pandan Kesnel Dorlean nan lari, li gade l wè moun ap antre Etazini, moun ap antre Etazini, moun ap antre Etazini. Kesnel di sa k ap pase konsa? Di l se CBP One wi gason. CBP One, CBP One. E gade Kesnel gade l wè moun nan antre jodi an. Oh oh, moun nan gen dat Etazini l nan men l. Kesnel Dorlean fè yon apèl. E se la ou pral konn pou ki rezon Kesnel kite Brezil. Li di cheri, li rele madanm li. Paske a chak fwa Kesnel nan lari, lè l antre l toujou rele fanmi l. Pandan l ap pale, li di cheri, si m ta di w yon bagay la ou p ap kwè m. Kesnel Dorlean se yon avantirye avan tou. Se yon nèg ki renmen avanti, se yon nèg ki renmen dekouvri, se yon nèg ki renmen al gade kisa k gen dèyè pòt sa. Si l pran echèk la, rekòmanse. Si l reyisi tou, moun ap bat bravo. Men si l pran echèk li, e pou kò l l ap pran l. Men lè l reyisi, tout moun pral bat bravo. Epi Kesnel Dorlean chwazi rele madanm li, li di, cheri, si m di w yon bagay, ou p ap kwè m. A Kes, ou pral sezi wi, m konn bagay la, papa. Madanm li di, sa k pase, cheri? Li di, n ap antre Etazini. Madanm li di, sa w ap di konsa? Li di, cheri, nou pral gade. Li di, gon bagay atè a la k rele CBP One, depi w enskri nan CBP One, ou Etazini. Madanm li di, sa w di la? Li di, wi. Kesnel di, demen m ap esplike w pi byen. Kesnel Dorlean, ou konnen, apati de lè Kesnel Dorlean te fè CBP One nan, ou te ka fè CBP One avèk foto paspò. E se la Kesnel chwazi fè CBP One. Li fè l, oh, oh, pandan Kesnel poko menm rive Meksik, Kesnel Dorlean gen lè CBP One nan men l. Ou pa mande m kont, guys. Yo ba w 20 jou pou rantre. Kesnel Dorlean fè biyè pou madanm li ak tout pitit li, li fè CBP One. Apre kèlke jou, l jwenn lè l, madanm li soti Brezil, antre Meksik, de Meksik a Etazini. Men rezon k fè Kesnel Etazini jodi a. Afè moun k ap pale, k ap di w dis, k ap di w dat. Guys, Kesnel granmoun, si w t ap tann yon lòt bagay, m sorry pou ou. E rezon an sa. Se yon avantirye ki chwazi avanse nan lavi l. M panse ke chwa l fè avèk fanmi l pa dwe ban nou twòp pwoblèm konsa. Mèsi guys. Pa bliye abòne. Se rezon sa k fè Kesnel kite Brezil. Jodi a li Etazini. L ap kontinye lavi a. E avan yè m wè Kesnel se anbasadè Kia. Youn nan mak machin ki vann anpil isit Etazini. Felisitasyon brother. Kontinye avanse. Lavi a bèl devan. Fè anpil pridans e ou wè bagay yo. Nèg ki pa konn anyen de ou, moun ki pa konn anyen, chwazi di nenpòt kwa. Mwen menm tou m te Brezil, ou menm tou te Brezil. E m kwè ke w ap tounen Brezil, paske se yon peyi ke nou renmen. Avanse brother. Kenbe la brother. E tout moun ki t ap tann lòt bagay yo, se sa. Rezon an sa. Kesnel rive Meksik, li wè CBP One. Li pase avèk madanm li, yo planifye. Yo vin gade isi a la. Si bagay yo pa bon, nèg la tounen. A gon paspò pou konbyen peyi menm jan avè m mwen. Sa k genyen sa? Nou ka al nenpòt kote nou vle. Depi nou gen aksè. I love you guys. Pa bliye abòne, pataje, Give Entrepreneur.